E yon gran bonswa avèk tout zanmi m ki pral gade videyo sa e sou chanèl Eddy Jules la, li menm ki di nòmalman li pap kite nou nan moman e kowonaviris sa, kote ke lemond antye li menm li strese san ke l pa vini avèk de panse pozitiv e anpil bèl konsèy li menm ki pou ede nou retire tèt nou sa ki rele nan sa k rele strès. Enben, jodi a nou gen avèk nou zanmi nou Merone Mackenson, se li menm ki pral genyen pou li prezante nou 5 konsèy dò e ki va ede nou retire nou nan sa ki rele strès e rete pozitif. Avèk nou Merone Mackenson. Merone Mackenson, kòman w ye zanmi m? Sa k ap fèt frè m? Ou sou chanèl Eddy Jules la. Merone, ouvè kò w zanmi m avèk zanmi w yo. Bonsoir avèk chak moun kap gade video sa e bonsoir avèk Eddy Jules e mwen di mèsi tou a Eddy ki te envitem poum pataje 5 konsèy d'or ki kapab itil chak moun ki nan konfinman nan moman sa. Konsèy nimewo 1, Nou pa dwe sur-enfòme. E kisa ki sur-enfòme a? Se lè nou tande nouvèl twòp. Nou pa dwe tande nouvèl twòp. Paske gen moun ki tande nouvèl sou tout tip de radyo. Answit, yo fè nouvèl sur entènèt. Li p ap bon pou nou. Yon fwa pa jou sifi pou nou fè nouvèl. E yon fwa pa jou sa, se avan ke nou dòmi. Alò, nou dwe fè l anviwon 3 zè de tan avan menm nou dòmi. Sa a se te konsèy nimewo 1 ke m te pote pou nou. Konsèy nimewo 2, Nou pa dwe mete nan tèt nou ke nou pral mouri avèk kowonaviris. Pa mete nan tèt ou ke ou pral mouri avèk kowonaviris. Paske, pami tout moun ki gen kowonaviris yo, tout pa mouri. Si, m ka ban nou prèv, si nou ale sou worldometers.info, N ap jwenn tout chif yo. Tankou jodi a ki se mèkredi 15 avril 2020 a 4 è 33, nou pra, n ap wè total moun ki pran kowonaviris la se 2 072 279. E nan total sa, gen 70 pousan nan yo ki poko ni mouri ni geri. E nan rès 30 pousan, gen 24 pousan ladan l ki geri, swa 508 825. E sèlman 6 pousan mouri, swa anviwon 133 802. Donk, nou pa dwe pè paske nou tande anpil moun ap mouri pou nou pral di depi nou pran kowonaviris ke nou pral mouri. Sa a se te konsèy nimewo 2. Konsèy nimewo 3, Nou pa dwe pase yon jounen lakay nou san nou pa chèche fè sa ki fè nou plezi. Nou pa dwe chita lakay nou san nou pa gen yon bagay ke nou ap regle. Nan moman sa a, lè w rete lakay ou san w pa chèche yon bagay ki enpòtan oubyen yon bagay ki enteresan pou fè, sa pral ogmante nivo de strès ou. Kisa ke nou ka fè konsa? Nou kapab li, si w gen liv lakay ou, li liv ki pi enterese w la. Si w pa gen liv lakay ou, ou ka ale sou entènèt, w ap jwenn, ou ka download liv. Answit, ou ka tande mizik ki pi enterese w la. Men, youn nan bagay ke nou dwe konnen tou, nou dwe kite yon marge de tan pou nou dòmi. Paske, a chak fwa w dòmi nan lajounen, sa ede w redwi nivo de strès ke w genyen. Sa a, se te twazyèm konsèy ke m te pote pou nou. Konsèy nimewo 4, Nou pa dwe fè tout remèd natirèl ke y ap ban nou nan lari a pou nou fè. Imajine si w jwenn 5 oubyen 20 moun ki di nou men ki remèd natirèl pou n fè pou n pa pran kowonaviris la, lè w fè tou lè 20 remèd sa yo, li gen efè segondè sou kò nou. Ann evite fè tout jan de remèd natirèl sa yo. Wi, anpil nan yo ka bon, nou ka toujou fè yo, men an nou pa fè tout sa nou jwenn, tout sa moun ap di nou fè, nou pa dwe fè tout paske li gen efè segondè sou kò nou. Sa a se te konsèy nimewo 4. Konsèy nimewo 5, nou dwe chèche konn fòs ak feblès kovid 19 la. Paske lè w nan batay avèk yon advèsè, ou dwe konn feblès li e fòs li. Paske fòs li se feblès ou, e feblès li se fòs ou. Nan ka sa a, kovid 19 la, li gen feblès pa l tou. Lè w lave men w tanzantan, ou pa bay moun lanmen, ou pa kite moun touse sou ou, ou evite mache twòp, ou dwe ret lakay ou. Answit, nou dwe netwaye tout sa n ap itilize. Konsa, nou p ap atrape viris sa ki se kovid 19 la. Sa a se te 5 konsèy dò ke m te pote pou nou. Se te zanmi nou, Mackenson Merone. E m di mèsi ak Eddy Jules. Enben, jan nou sot tande la, se te Merone Mackenson li menm ki t ap prezante nou 5 bèl konsèy ki pou ede nou rete pozitif e retire tèt nou nan sa ki rele strès. Enben, pa bliye pandan ke w ap li videyo sa a, ou jwenn anpil bagay ki touche w e ki make nan lespri w. Enben, pa kenbe l pou kont ou, pa fè egoyis, pataje l avèk yon zanmi w e mande l li menm pou l kapab abòne avèk chanèl sa a e ki se Eddy Jules. E kote ke chak videyo ke nou lage e ke nou tout nèt an jeneral va jwenn videyo sa e nou va gade l, nou va rete pozitiv san strès.